Le Grand Nord, sa n t ap tann nan, li rive. Stardens Production deside pote pou nou yon casting k ap fèt samdi k ap 4 avril 2026 lan. Ou menm ki te toujou vle yon aktris, yon aktè, se yon okazyon krisyal ki parèt devan w la. Surtout à ne pas rater. Pri casting nan se 1500 gourd. N ap gon pakèt bèl aktè k ap ansanm avè nou. Demwazèl, ou tande bagay sa tou? Bien sûr que oui, Anpami, m tande nouvèl la. Tou m ap la tou wi, avèk yon pakèt lòt atis wi. Gen Estaden, Madana, Adoken, Quincy, tout moun sa la ap la nèt. Gen LB, LB tou wi. LB ap la. Wi, tout moun sa ap la. Kidonk, ou menm jan m sot di w lan ki vle yon aktris, yon aktè, ou vle moun konnen w nan domèn nan, se yon okazyon pou w pa rate. Vwala. Wi, eskize demwazèl, ou t ap genlè bliye di sa. Gen fòmasyon tou wi. A vle di casting nan apa, fòmasyon apa wi. E fòmasyon se 1000 goud li ye. Casting nan se 1500 goud. Egzakteman! Kidonk Stardens Production pote piyay pou nou nèt Gran Nò. Nou tande, casting 1500 goud, epi fòmasyon. 1000 goud. Ou pa di kibò l ap fèt non madam. Casting sa ap fèt nan Deji Bar Resto. Mete w trè bèl, mete w trè kokèt epi vini. Nou konnen tout sa w bezwen nan vi an ki sa w fè pou li, ou batay pou li. Men Stardens Production di sa se yon lòt bagay. Li menm li pote l ba nou. Moun Kinanm yo, m ap tann nou an chè an zo. Anpami lòt Tevel ap la. Nimewo pou nou kontakte an se 38 50. 82 00. 38 50. 82 00.